Alo, alo. Non, on va mettre ça ici comme ça. Voilà. Alors, e bonswa tout moun. Il y a du bruit paske gon pakèt moun ki vin rive la. Mwen nan Brooklyn College Library, kote ke pral genyen yon gwo evènman aswè. Hello everybody! Hi! On est à, let me go and say hi. We're live on Facebook. Ah, hi. Enchanté. Hi, bonjour. Professeur Faton. Professeur Faton, bonjour. Collard. Et on est avec Jaïdi Saint-Paul. C'est ça, qui c'est directeur Haitian Studies. Ok, et ici nous avons le doyen de l'école des sciences sociales et humaines, docteur Richard Greenwood. Voilà. Hi, nice meeting you, sir. Yes, Nice meeting you. Hi, everybody. Fabienne Collard. Ah, Dr. Bethy Victor. C'est ça. Hi, nice meeting you. Docteur We had the Frantz Antoine pleasure to speak on Leconte. the phone Yeah, briefly. Docteur Frantz Antoine That's Leconte. true, absolutely. Yeah, Frantz. Ça fait partie de la famille. And Pasteur Thomas d'Haïti. Hello, Yes, a pleasure. bonjour, bonjour. Donc, So, Fabienne Collard. She's winning awards and, you know, film producer, well-known international artist, and, you know, Haitian. I don't know the way to put that in English, but she's a big deal for the Haitian. Wow, I'm a big deal. Do you hear that? First time I hear that. Mèsi anpil. Thank you so much. Welcome here. Do you live here? Do you live in Brooklyn? No, no, no. I live in Virginia. Virginia. Okay, welcome, welcome. So let's go. So, Okay. let's go inside. Yeah, Nou yeah, pral why ba not? you, I will give you like 30 segundos. You know, Para hablar de sí, just 30 segundos. 30, Okay, si, okay. si, si. Okay, let's go. Gracias. Wi, eskize mwen, paske pandan m ap fè live la, se le moman tout moun vini. So nou tou pwofite wè an kote m ye la. Mwen la Brooklyn College Library. Nou live, Kenny. Guess This what? is Kenny Listen, Altidore. guys, we're live. Listen up. Saturday, August 20, I mean, October 22nd, we're waiting for you at Brooklyn College. Tout moun envite, youn di lòt, manman pitit Efektivman. mare. Pou Ayiti an foli, paske nou pral pase Pawòl Chouchoun. Pawòl Chouchoun. N ap gen Reginald Lubin avèk nou. Wow. N ap gen mwen menm k ap pral anime tou avèk Reginald Lubin. N ap gen Carel Pèdre, Wow. le show Carel la, epi n ap gen senk aktris ki vini de Ayiti dirèkteman pou sa. So, you guys are You guys invited. better be there. You will be there because I have people coming from Virginia, I from Fort Lauderdale. I heard Michelle Tout Obama's kote. gonna be there, though. Ah, m pa ka konfime bagay konsa, Mwen papa. konfime, konfime. M pa ka konfime bagay konsa. Epi, We're live. n ap genyen moun k ap soti Connecticut, Wow. k ap soti New Jersey, and Massachusetts. Tout moun nan East Coast yo. Manman. M pa bezwen pale w pou tout anndan New York menm. Sa di ke moun ap Wow. soti tout kote pou vini. Wow. Donk n ap tann nou tout. So, m te bezwen fè yon live avèk nou paske sa fè lontan m pa vini. It's been a long time. M pa vini nan bagay la. So, Kenny, m ap kite w al travay. Ok. Kenny, se li menm ki have our back pou make sure ke tout vil la konnen apwopo de event lan. Yes. So, alò, ban m di alo, thank you. Ki mesaj mwen jwenn la? Sa fè lontan m pa t vini sou live thing. Oh, you doing that for me? Yeah, yoo-hoo. Yeah, that's cool. That's pretty cool. So, wow, congratulations, Fabi. Thank you so much. Donk, jan Kenny te di nou la, mwen vin isit la nan Brooklyn pou nou kapab prepare yon gwo aktivite k ap pral fèt 22, 23 oktòb. N ap pral resevwa yon pakèt, yon gwo delegasyon ayisyen k ap soti Ayiti. Se de atis ki, yo menm tou, touche de prè ou de lwen pa hurricane nan, pa ouragan ki te pase an. Donk nou menm, jan Dany Laferrière te di l lan, quand tout tombe, la culture reste. Donk nou vle montre kòman nou solidè avèk kilti la, kòman nou solidè avèk atis yo. E nan sware sa a ki ta pral, o depa, se ta pral yon sware ke entertainment e edikasyon, edikasyonèl, men sware a vin tounen an yon sware pou Ayiti kanmenm, paske nou pral genyen plizyè òganizasyon k ap travay pou ede moun an Ayiti lan bagay ouragan sa a k ap pral prezan. Donk pou yo kapab leve konsyans nou epi leve fon pou yo kapab ede moun yo lòt bò a. Donk nou pral akeyi plizyè òganizasyon. Donk sa vle di ke se yon sware ki pral alafwa entertaining, inspiring, educating, epi an menm tan k ap pral bay relief an Ayiti. I'm not gonna answer to that quote there. Ke moun ekri la, but hi, hi everybody. So, m ap fè yon ti chita an atandan ke m rantre, m pral rantre anndan toutalè. Sa se moun ki, alò, sa k gen la jodi. an, se poko Ayiti an Foli non, Ayiti an Foli se 22 e 23 oktòb. Sa k gen la jodi an, lan Brooklyn Library an, se yon konferans, paske yo kreye yon Haitian Studies Institute Department, m pa konnen, lan Brooklyn College, e se premye konferans ke yo pral fè lan Haitian Studies Department lan. Donk, can you believe that? Nou gon Haitian Studies Department lan Brooklyn College, this is quite something. Donk, mwen vin sipòte sa tou, paske depi Ayisyen ap briye yon kote, mwen menm fò m la, m kontan. Alò, e m ap remèsye tout moun ki sipòte nou la. Hi, Ewald! Hi, Ewald! Thank you, my cousin Ewald. Donk, sa m ap di nou, se ke menm jan mwen ap envite nou menm tou pou vin sipòte nou, 22, 23 oktòb, lan Brooklyn College, pou Ayiti an Foli. Moun ki bezwen biyè, paske gen pakèt moun k ap mande nou biyè. Biyè yo se, alo Montréal, Montréal branche. Moun ki bezwen biyè pou Ayiti an Foli, ale sou haitienfolie.com slash New York City, oubyen haitienfolie.com, w ap klike sou New York City lè w rive ladan. Donk, w ap kapab achte biyè w nòmalman, san pwoblèm, pou Pawòl Chouchoun. Men pou konferans lan, avèk vant siyati ke Michel Soukar avèk Rodney Saint-Eloi pral fè an, ebyen li menm, li gratis, san pwoblèm. Nou kapab al anrejistre nou gratwitman sou haitienfolie.com pou sa. Une des rares actrices, ok, thank you, we love you, I love you back. Mèsi anpil, ki di mwen toujou bèl, mèsi anpil. M ta renmen nou poze m kesyon sou event la, m ta renmen nou poze m kesyon sou evènman, m ta renmen nou poze m kesyon sou New York, m ta renmen nou poze m kesyon sou bagay konsa. Nou pa gen kesyon pou mwen jodi a? Yeah. Where, oh, Kenny k ap pran telefòn nan. Hello. That's okay, m kapab just kenbe l. I like the vibe right there. There we go. That's better. Hi. Love ya, sister. Love ya, love ya, love ya. Ki moun ki di m sa? Attends. Joyce, if you there, m pa konn si Joyce la, can you share this on my personal page at the same time? Can you share this on my personal page? I don't know if Joyce is listening. Joyce, please share on my personal page. Love you too, guys. Love you, love you, love you, love you. Gade, gade lanmou, gade lanmou. Next movie. Okay. You wanna know when my next movie will be out? My next movie. Anfen, fò m di nou, gon fim ke ki rele Minuit ke mwen te fè. Sa fè yon ti tan ke m poko montre tout moun. So m ta byen renmen montre l avan ke m fè next movie an. Men m ap travay sou plizyè lòt pwojè. Premye fwa m ap gade w live, but you're so beautiful, thank you. Poukisa ou toujou mare tèt ou devan? Bon, kesyon sa. E mwen di nou m ap travay sou yon makeover pou tèt mwen. So, lè makeover a prè, n ap konnen. Men pou lenstan, that's my signature. That's it. Se Fabienne. Nou bezwen ti movie, wi. Ok, movie ap vini. Pa tout suit. Men byento, byento. Èske nou te wè fim Minuit an ki te fèt deja? Paske nou te vin pase l nan plizyè kote Ozetazini. Nou te pase l Ayiti, nou te pase l Monreyal. M bezwen konnen si gen moun ki anvi wè fim sa a toujou, ki rele Minuit ke m te fè avèk Sophia Désir ki te ekri li. Epi plizyè gran aktè, aktris. Je t'adore, Fabienne, mezanmi. Anfen, mwen pa vini du Nord, mwen, m ap reponn a yon kòmantè yon moun ki di m je viens du Nord tout comme toi. Anfèt, mwen genyen fanmi ki vini du Nord, mwen gen fanmi ki vini de Jérémie, mwen gen fanmi ki de Jacmel, mwen gen fanmi ki de Gonaïves, mwen gen fanmi de Pétionville, de tout kote anfèt nan Ayiti. So mwen, mwen fèt Pòtoprens, m grandi Pétionville, donk se granparan m yo ki te kote, ki te moun kote sa yo. How am I doing? How do you think I'm doing? I'm doing well! I'm doing great! Wi, m ap tann ou Miami. Non! Nou p ap vin Miami fwa sa, dimanch, samdi, dimanch pwochen, se pou monte lan New York, paske nou pral fè yon gwo revolisyon kiltirèl avèk Pawòl Chouchoun, ki se yon pyès teyat ekstraòdinè ke Florent Jean-Louis Dupuy, Cynthia Jean-Louis, Ange Belly Andou, Fabienne Colimon, Huguette Saint-Fleur, ap vin fè lan Brooklyn College. Mwen menm avèk Reginald Lubin ap ko-anime sware an. N ap genyen Carel, pè de show Carel la k ap la tou. N ap genyen tout ekip team nou lan New York k ap la, et cetera. Tout moun, tout kote, kote Miami, kote Los Angeles, kote tout kote, se monte vini lan New York pou 22, 23 oktòb 2016 sa a, nan Brooklyn College. E moun ki bezwen biyè, ale sou haitienfolie.com. Je t'aime, Fabi. Thank you so much. Allô, Karim, Gia, bonjour, bonjour. I know you're a big fan from Miami. Merci. M ta renmen wè Minuit Ayiti. Minuit pase Ayiti deja lan Fokal, lan Sinema Imperial à l'époque. Li pase lan plizyè kote. So, n ap travay pou nou wè si n a repote l an Ayiti. C'est gentil, merci. C'est gentil, merci beaucoup. Fabi, comment ça va? Ça va, ça va, ça va. And. Donk, sans plus tarder, sa m ap di se ke bò isit lan, l fè osi frèt ke Montréal. Mwen vini avèk kot mwen bò isit la la. Men sa va trè byen. Li pa fè frèt non, li fè fre, m kapab di, ou fò gon ti, pa yon kot non, ti chanday, etsetera, pou kapab pa malad ou whatever, pa gen grip. Men m panse ke tanperati an trè trè bèl, li trè pwopis pou moun sòti. E m ap pwofite di moun ki fenk branche la yo, paske mwen gen plis moun la kounye an, ke rezon live sa, se pou m enfòme nou ke mwen vin Brooklyn an se moman pou m kapab mete ansanm pou nou menm yon gwo evènman ki rele Ayiti an Foli, Festival Ayiti an Foli, ke nou fè deja nan Montréal, men ke n ap vin fè premye fwa nan New York, e anndan evènman sa a, ki òganize pa la Fondation Fabienne Nicolas, ebyen, nou genyen 2 aktivite. Nou gen yon pyès teyat ki rele Pawòl Chouchoun, ki se adaptasyon ayisyèn de The Vagina Monologues, oubyen de Monologue du Vagin. Nou gen 5 aktris k ap soti Ayiti sou direksyon Florence Jean-Louis Dupuy. Epi, le lendemain, donk se a 7 è di swa, 22 oktòb, samdi 22 oktòb, nan Brooklyn College, nan gwo auditorium nan, kote m te pase fim mwen an. Tout moun yon ti koupe la, videyo a te yon ti jan koupe paske koneksyon an weak, yo di nou. Men mwen, m t ap di se ke si w gen zanmi w, fanmi w ki New York, di yo ke gon bagay ekstraòdinè k pral pase nan Brooklyn College. Kounye a lan dimanch 23 oktòb sa, nou genyen yon konferans avèk Michel Soukar, vant sinyati, etsetera. Alò, vwala. So, how can I purchase tickets? Ok, so, pou ka purchase tickets pou Pawòl Chouchoun, se pou ale sou haitienfolie.com, www.haitienfolie.com. Sinon, si ou Brooklyn, ou kapab toujou pase lan Facteur Musique, oubyen Tonel Restaurant, ou di mwen ou kapab ale tou lan Le Banquet Restaurant pou ka jwenn biyè w. Si ou Queens, ou kapab ale lan Triomphe Musique chez Mario Devolsi. Si ou Long Island, ou kapab ale nan la Parfumerie de Barbara, a ki je di un petit allô, oubyen Dignité Barbershop. Sa vle di ke ekip la mete biyè tout kote pou nou. Men meyè kote pou nou ka jwenn biyè, se vrèman www.haitienfolie.com. Bon, I'll be waiting for you in Miami. There's no Miami for now. Now it's all about New York, Brooklyn. Attends. Alò, e, efektivman, m pa t vle bay, mwen live toujou. M pa t vle bay de nouvèl ki un petit peu triste, men efektivman, m ap tou pwofite di yon ti mo pou moun Latiboliè, moun Jeremi yo ki an detrès an se moman akoz de ouragan an. Mwen gen pwòp fanmi mwen ki rete Latiboliè, kay yo kraze, etsetera. Mwen gen yon kouzen m ki rele Ronald ki mouri, ki desede lan ouragan an. Epi, donk m ap di senpati a tout fanmi mwen, ak tout moun. Epi tout moun ki touche de prè ou de lwen pa ouragan sa, paske se yon bagay katastwofik nèt. So, m ap di anpil senpati. Epi nou menm, sa n ap eseye fè lan New York lan, 22 oktòb, 23 oktòb lan, ebyen, n ap eseye gen des òganizasyon ki yo menm ap pote kole, ap pote èd yo an Ayiti, ke piblik ka vin rankontre pou yo kapab fè fundraising, pou yo kapab raise awareness. Donk, sans plus tarder, m p ap rete twò lontan. Alò, m ap di nou yon ti bonjou, yon ti bonswa, m kontan ke nou te la avèk mwen, epi n ap repale toutalè. Gen anpil moun ki di m, poukisa w pa live tous les jours, poukisa w pa live 2 fwa pa jou? M pa twò abitye a bagay live sa. So, I'm just starting. So, m ap eseye wè pou m kapab vini live pli souvan pou m kapab rankontre nou. M kontan anpil. Mèsi poutèt nou toujou ap swiv mwen. Mèsi pou ankourajman nou. Mèsi pou tout moun ki pral share, pataje videyo sa pou nou kapab fè moun yo konnen poukisa m New York. Ebyen, se pou yon gwo kòz, se pou Ayiti an foli, se pou nou sipòte atis ayisyen, se pou nou sipòte moun ki afekte lòt bò sa a atravè l'art et la culture. Ankò yon fwa, m ap kite nou avèk yon gwo pawòl ke Dany Laferrière te di le lendemain tranblemanntè lan. Li te di, quand tout tombe, la culture reste. Donk, se pou sa ke atravè la culture, n ap eseye nou menm fè yon diferans. Alò, e vini jwenn mwen, 22 oktòb, Brooklyn College, haitienfolie.com, n ap jwenn tout detay yo, tout pwogramasyon Festival Ayiti an Foli, kote ke nou pral pase Pawòl Chouchoun, kote ke n ap genyen, se yon bèl pyès teyat ki adapte de The Vagina Monologues, epi kote ke n ap genyen tout aktè yo k ap soti Ayiti, Réginald Lubin va être avec moi pour co-animer la soirée, e n ap genyen Michel Soukar, Rodney Saint-Éloi, Carel Pèdre et tant d'autres personnes. Donc, je vous laisse, je vous embrasse, je vous aime. I'm living in Brooklyn and I will be there. Thank you, Fabiola. I'll be waiting for you. Voilà. Alò vwala. Ok? Kisses to you all. N ap live pita ankò. Ok?.